Medam, medmwazèl, mesye, bonswa. Byenveni sou, ankò yon fwa, sou emisyon Kafou Lakay. Kafou Lakay, se yon emisyon de refleksyon sou aktyalite politik anndan peyi Dayiti. Pou prezante emisyon sa, kòm dabitid, Hans Roy avè mwen sou plato a, nou pral fè yon refleksyon sou sitiyasyon politik anndan peyi Dayiti a. Bonswa, Hans. Bonswa, Beliard, n ap salye tout oditè avèk telespektatè k avèk nou aswè a, epi ankò n ap di yo byenveni sou Kafou Lakay. Nou ap derape jodi nan Kafou a, m pa konn si se rara k bare nou, nou pa rive un peu en retard nan Kafou a, men kanmenm, nou gen anpil refleksyon nou kapab fè sou sitiyasyon politik anndan peyi a, ki de plus en plus make pa dabò tonbe de Jean, Fritz Jean Alphonse Jean, kòm premye minis, li t al fè prezantasyon politik jeneral li dimanch dènye devan palman an. Nou konnen kankou gwoup APH la, ki se pwo PHTK, OPL e alye, ebyen nou wè gwoup sa yo lage Fritz Jean atè, yo pa t menm te tande sa misye ap di, yo te envite misye, yo pa menm tande sa l ap di ditou, yo kite l pale, men yo pa poze okenn kesyon, yo jis tann moman rive, lè pou yo vin vote a, yo nik rale kat yo, kat wouj, yo met misye deyò, yo voye misye ale. Men depi lò, avan Fritz Jean te ale a, te deja genyen anpil rimè k ap sikile sou evantyalite de yon lòt chwa. E Fritz Jean te prezante l devan chanm depite a, li te tou tonbe paske nou te deja wè de deklarasyon anpil moun estime trè malerez de prezidan Privert ki te di ke l pa t menm konnen si Fritz Jean ta pral devan palman an. Se bagay sa se deja montre ke ou se yon premye minis yo lage. Nou vin wè kounye a negosyasyon vin fèt avèk yon lòt premye minis, si se Enèk Jean Charles ki se yon vieux routier de la route. Enèk Jean Charles ki li menm gen anpil eksperyans nan Palè Nasyonal depi Preval pou rive sou Martelly, ebyen kounye a se li ki vin pran mayèt la. Nou wè negosyasyon te fèt otou de li menm e nou wè te gen yon tren a grann vitès ki derape la, tren a grann vitès sa a ki sòti, ki genlè te deside pou l pa t fè okenn arè avan vandredi sen an la a, pou l te arive a bon pò, sètadi ke pou Enèk Jean Charles te deja pase devan chanm depite, li te deja pase devan chanm paleman nan yon grenn jounen an, epi pou l ta rive jounen jodi a kòm premye minis. Men jan yo te prevwa a, se pa sa konsa sa fèt, paske nou wè Enèk Jean Charles pa rive pase devan chanm depite a paske gen sa, daprè sa k ap di, pa gen ase de kowòm de la pa de depite yo pou te rive fè prezantasyon an. E ba kowòm nan pa prezante a, se sitou akoz di fèt ke genyen yon pwoblèm lan negosyasyon pa t fèt. Gen pa ase de pòs ki pa t bay. E menm yè aprèmidi, lan prezantasyon o Sena a, nou wè ke Latortue, senatè Latortue, se yon senatè mal eli, ki li menm te mande pou yo te pote de korektif nan kabinè ministeryèl la, kote ke tout moun ki AI yo, sètadi ke se yon gouvèneman AI ki monte la, ebyen pou yo ta mete non moun ki pral ladan yo a. Paske mesye yo pa vle pran so kabrit nan men Privert, ki fin pase kounye a la, pou Privert li menm ta vin di ke bon li menm li p ap bay sa l te pwomèt yo ankò. Vwala se sitiyasyon sa a jounen jodi a la kote ke nou vin jwenn gen yon premye minis avèk yon negosyasyon ki fèt o nivo de chanm Sena a ki pase misye. Kounye a se rete chanm depite a, èske l ap pase pas sa a? Nou konnen si chak moun gen ministè pa yo ap reklame, direksyon jeneral pa yo ap reklame. Kidonk se yon gato k ap separe. Sepandan, nan semèn nan, Hans, youn nan bagay ki make, tire atansyon nou, se sitou yon entèvansyon de Pierre Espérance de RNDDH. Pierre Espérance ki sòti ki di ke daprè tout sa ke li menm an eksperyans li genyen nan eleksyon an Ayiti, p ap ka gen eleksyon nan peyi a avan oktòb. E paske kèlkeswa jan w pran nan, eleksyon p ap posib, e peyi a pa gen ren pou l ta al pran 2 eleksyon konsekitiv. 10 manm Sena yo ki la yo kounye a la, eleksyon yo, manda yo ap rive a tèm. ane sa a, fò yo fè eleksyon pou yo, ki fè ke yo pa pral fè yon eleksyon prezidan avèk rès Sena epi gon lòt eleksyon k pral fèt ankò. Ce qui, daprè anpil moun t ap di, gouvènman yo wè Privè ap monte a la, se yon gouvènman de tranzisyon, e pa yon gouvènman pwovizwa, e de pli an plis nou wè ke bon, chak moun ap eseye monte abò bato a, e se konsa nou pral wè nan gouvènman ki parèt la, gen anpil moun konnen, gen de pòs yo mete AI, si gen yon pòs AI yo mete la, tout moun konn kiyès ki pral vin ladan li, se minis de lenteryè e kolektivite teritoryal la, tout moun konnen se yon djòb yo bay kenbe pou François Annick Joseph, se li ki pral minis de lenteryè. Nou pral gen lòt tou, d'autres postes ki de plus en plus pral gen pou l ranpli. Men sepandan, nan sa ki genyen o nivo de sa ki genyen o nivo de kabinè ministeryèl la, se sitou le fè ke genyen yon pwoblèm o nivo de ministè de lenteryè, padon, de ministè de ledikasyon nasyonal, kote ke nou pral wè genyen se Youri Latortue ki arive dekwoche ministè sa a, paske daprè sa ki di, se yon ansyen depite AAA, ki rive minis de ledikasyon nasyonal. Bon, yon ministè anpil moun t ap mande pou Mis Manigat ta kontinye rete ladan li. Se yon nouvo veni ki vin ladan li. Youn nan nouvo veni, daprè sa ki di e k ap pale toujou, se Aviol Fleurant, ansyen kandida a la prezidans, ki ta genlè ateri kòm minis a la planifikasyon e de la kowoperasyon ekstèn. Se, m ap eseye konprann demach la, kibò, kijan misye Aviol Fleurant, ki pa te gen okenn skò siyifikatif lan eleksyon yo, men ki rive lan ministè planifikasyon ekstèn, tou sa ke mwen menm, analiz pèsonèl mwen ta bay, se sitou akwentans misye avèk Daly Valet ki anndan pouvwa a, anndan kabinè minis, e se mesye sa yo te gen yon gwoup, Nesmy Manigat, Daly Valet, Aviol Fleurant, ebyen yo te ansanm, ebyen si Daly Valet in, ebyen li genlè rale Aviol pou vini konsolide gwoup pa l la, paske tankou yo di an politik se kolòn ki bat, e lè w pou kont ou nan pouvwa izole, ou pa gen ase de moun ou, ou pa gen fòs. Se sitiyasyon sa a ke nou gen la jodi a. Men pouvwa sa a ki la a, ki gwo danje ki plane sou tèt kèlkeswa pouvwa k ap vin la a, se ke ki manda w? Èske w vin fè eleksyon? Èske w vin refè eleksyon? Èske w vin kontinite, kontinye eleksyon? Pou kontinye eleksyon, ebyen sa vle di fòk ou ta rive depataje moun yo, seleksyon ou pran w te bay la. Èske se ou vin fè eleksyon pou Moïse, Jovenel Moïse avèk Jude Célestin? Dans ce cas, si se sa, w ap menm menyen fè tout bagay sa, w te kite Martelly fè piblisite bannann li. Kounye a la, nou sonje lan chita pale ki te fèt anndan Palè Nasyonal lè Privè t ap resevwa diferan moun. Epi Jovenel Moïse te vini, misye genlè t ap fè gwo gòj anndan palè a. E Privè te di misye, bon, m tande w ap pale anpil, men menm rezilta k nan men m nan, se senkyèm ou ye. Sa vle di ke bagay sa te fè gwo pale, nèg yo di Privè pa gen dwa di sa, paske Privè pa konsèy elektoral, Privè pa gen okenn rapò nan men l, e li di nèg la se senkyèm ou ye nan jwèt la. Ki fè ke se yon sitiyasyon ki vrèman, lè w konsidere prezans Preval, èske Preval pral jwe yon ki pyè gay la anndan pouvwa sa a, paske lè w ap gade tout yon seri de gwo lou ki anndan pouvwa Privè la, se des loups de Préval. Nou p ap pale, n ap pale de Enèk Jean Charles, se yon lou Préval, n ap pale de, n ap pale de Jean Max Bellerive, se yon lou de Préval, n ap pale de Bastien, ki te lan koperasyon, minis finans lan, se yon lou de Préval, kidonk, prèske les postes, gran pòs de pwa yo, se nan men Préval ke yo ye. Alò, se pratikman sitiyasyon sa a ke nou genyen kòm miz an kontèks de sitiyasyon politik anndan peyi a, kote ke semèn nan la a tou kontinye ap make pa yon vag ensekirite ki ap frape peyi a, polisye kontinye ap tonbe, avèk Enèk Jean Charles ki vini la a, èske kounye a la a nou pral wè yon dejèl? E nou tande Sauveur Pierre Etienne ki plizyè fwa monte o kreno ap di ke li menm, yè 24 la, se te dat pou Privert te envite pèp la al vote pou 24 avril, byen si, se te daprè kontra chanpwèl ki te fèt ant Martelly e Privert e chanm depite a. Vwala ke kounye a la, nou wè bagay sa, pa gen bagay konsa ditou. E Sovè Pierre Etienne ki t ap pede pale yon pakèt pawòl, si 14 me a midi, prezidan ta kite yon liv anndan palè a, l p ap ka vin pran l. Ebyen, nou wè bagay sa de pli zan plis l ap bwè dlo. E kounye a, de pli zan pli, n ap wè ke pa gen otan de fòs ke Sovè Pierre Etienne ta panse diskou l la ta genyen, paske pa gen mwayen a kiyès ou pral enplemante l. E kounye a, tout moun ap tann tou de fòs la antre, k ap rive kanmenm, ant Privert e chanm nan. Poukisa l ap rive? Paske lan kontra Privert avèk chanm nan, pa gen afè de komisyon de verifikasyon. Lan tout rès sosyete a ki kontra Privert, yo mande komisyon de verifikasyon. Privert di l ap bay komisyon de verifikasyon. Tout sa ki di komisyon de verifikasyon, sa vle di se diminye enpak chanm nan sou Privert. Paske si y al fè komisyon de verifikasyon, yo jwenn prè de 20 a 26 depite mal eli, li di ke tout moun sa yo ki se leverage yo ki bese, ki diminye, prèske disparèt pa rapò a pouvwa. Alò, si bagay sa pral fèt, ajoute a kesyon de odit ki sou fon de jesyon Martelly, e nou konnen kesyon de BNPAD la ki pale anpil. BNPAD la se Biwo de monétisation ki t ap jere fon Petro Caribe a. Nou wè Ayiti prèske gen 1 an de suspension de paiement pa rapò avèk kesyon de Petro Caribe. Nou tande Moïse Jean Charles ki di li te pati, l al rezoud pwoblèm sa, Ayiti p ap gen pwoblèm pou l resevwa petwòl, e sa Moïse Jean Charles di. E bon, kounye a la, misye ap montre ke li gen gravitas sur le plan international, li gen fòs, li se yon lidè responsab. E vwala ke, men sa ke li sòti, ke li fè. Alò, se sitiyasyon sa a. An gwo, si n t ap bwose l, paske tan an pa fin an favè nou la jodi a, li deja yon tan ase avanse. E nan miz an kontèks sa a, se sitiyasyon sa a nou genyen pou nou apresye aswè a la. Bon, ankò, jan nou toujou di, Belia, se ke lè ke ou nou gade tout sa w sot bay la, vrèman, li ba nou yon grap konfizyon, anfèt. E ankò, e mwen remake nan tout sitiyasyon sa yo tou, youn nan bagay ke m panse ke tout moun dwe alarme, se lantè ke devlopman sa yo ap fèt, sitou pou mete an plas sa n ta rele yon komisyon elektoral. E premyèman, vrèman, yon komisyon ki kapab de verifikasyon. Èske sa ap fèt vrèman? E sou tout kesyon sa yo, nou wè tout yon seri de fòs. E sa ke mwen kapab tire de tout sa ke w di an, se ke nou nan yon kontinwite Martelly, ke nou vle l ou pa, vu aksyon ki poze le 9 out yo. So ki fè ke palman an ki fè sa l fè la nan semèn pase an, kote ke yo choute Fritz Jean, li ba w ankò, e se sa ke nèg yo te bezwen fè, e se youn nan bagay ke nou te diskite tou, se kat sa ki te ke yo te gen anba, se ke yon kat kote ke a kèlkeswa sitiyasyon k ap evolye a nivo prezidansyèl lan, yo te gen kat sa a nan men yo e y ap itilize l, yo pral itilize l a lè pwòp fen. Ou konprann? Se ki fè ke sa ekstrèmman enpòtan. E lòt bagay tou ke mwen panse ki ekstrèmman enpòtan tou, apa de sa w di de Moïse Jean Charles lan, pa vre? Men nou remake ke Moïse Jean Charles li menm tou kòmanse on ti jan fatige avèk gouvènman an. E kote ke misye ap mansyone ke l ap bay gouvènman an on kantite de jou. Nou te pale de sa tou, nou panse ke gouvènman an ta dwe gen de dat pou l kapab di ke l ta renmen reyalize tèl sitiyasyon. Donk on sòt de on marche à suivre. Kote ke l di, bon, nou ta renmen gen sa, nou ta renmen gen sa, nou ta renmen. Paske fòk ou kapab evalye vrèman, èske 90 jou, 120 jou, n ap kapab fè eleksyon? E si yo pa ka fè eleksyon, se pou yo di, bon, y ap kapab fè eleksyon tèl dat. Sou tout sitiyasyon sa yo, fòk te gen. E m panse ke sa se wòl Privert li menm, paske tout lòt moun yo, yo poko fin, mizanplas la poko fin mete kòrèkteman. Sa se yon veritab pwoblèm pou mwen. Sa vle di ke gen yon mank de leadership, de afirmasyon pou di bon, men plan ki ta dwe genyen e men plan ke nou pral eseye administre le mieux que possible, sitou avèk nouvo pòs ministeryèl sa yo k ap ranpli. Lòt bagay tou pou nou remake, se ke nan pòs ministeryèl yo, il me semble que se, m kwè se 21 moun, Epi se 3 fanm, 18 gason. E m twouve ki yon ti jan ekstrèm nan, sa n ta di, yon bagay ki pèdi balans konplètman. Èske se yon pwoblèm ke nou genyen a nivo de konpetans ki fè ke pa gen plis fanm? Oubyen èske pa gen yon efò reyèlman e kontini pou ke gen plis patisipasyon fanm nan, e m panse ke Privert tou pral oblije reponn a kesyon sa yo e au fur et à mesure. Bon, il est vrai, se pa li menm ki fè chwa a, entre guillemets, se ta e mesye Jean Charles e Ki chwa? E kòmsi ki fè lis de minis ke l genyen yo. Ou konnen sa w di a e pa vre. Ah bon, nou oblije ap mete l nan espas sa. Pou di se pa prezidan k fè chwa a. Bon, K-Plim rive premye minis, menm sekretè a pa t ka nonmen non. Wè, se, se. Menm sekretè pèsonèl li pa t ka vin avè l non. So, kounye a, nan listwa de, petèt son, nan listwa de premye minis nan peyi sa, premye minis lan, son minis pami lèzòt. Son bagay. Chwazi yo chwazi l. E m doute trè fò ou jwenn yon premye minis an Ayiti ki ap gen posiblite chwazi minis li. Non, sa pa egziste la. Ke se gouvènman pwovizwa, ke se gouvènman, entre guillemets, konstitisyonèl, premye minis, ou pa chwazi minis ou. Sa sa ta rele wishful thinking, right? Paske gon bagay ki ta enpòtan, m panse vrèman nan, sitou avèk tip de sitiyasyon sa yo. Li, bon, pandan ke vrèman, youn nan bagay ke w mansyone tou, se ke nan efò de prezante yon sòt de diferan tandans anndan pòs ministeryèl sa yo, ki pral bay yon lòt pwoblèm tou, e ou ta renmen santi ke vrèman, ke gon, ke premye minis lan ap jwe yon wòl de premye minis. Sa vle di ke se pou, se li menm ki pou ap chwazi gouvènman ki pral fè demach esansyèl de chak aktivite de chak jou yo. Si nou pa ka rive la, m pa bezwen di w pwoblematik ki egziste anndan sosyete sa pou l menm swiv yon ka de konstitisyon sa. Sa vle di ke konstitisyon an se yon lòt bagay apa, epi efektif lan, sa vle di ke sa k ap mete an aplikasyon totalman diferan. Dènye bagay ke m t ap di tou, Beliard, se ke mwen panse ke te gen yon gwo elan sou kesyon odit lan. M gen dwa di petèt nan, avèk seleksyon sa yo k ap fèt la, nan 2 dènye semèn yo, nou gen dwa wè ke gon gwo bès ki fèt sou kesyon, paske gen pli de kolè k ap fèt sou kesyon odit lan, e kesyon odit lan pratikman li pa pale ankò. M twouve ke li vin trè, son kòmsi son bagay ke bese volim nan konplètman sou li. M pa konn sa ou menm ou panse sou bagay sa. Bon, pratikman, odit la se yon bawomèt ki montre ki degre de rapò ki egziste antre opozisyon an avèk pouvwa an plas la. Lè w pale de bawomèt la, se yon leverage de presyon ke Privert genyen. Se sa. Ou t ap pale talè a de yon pwen ki trè enpòtan ki merite pou nou souliye. Privert pa gen tout maj de manèv li kounye a, paske pouvwa misye a pa ko chita sou anyen, l pa gon gouvènman. E nou wè kisa K-Plim fè l pase la a, pandan ti bout tan sa a, nan yon prezans ke tout moun te panse yo fini ak K-Plim, yo wè K-Plim li menm li kontinye rete yon lonb k ap plane odesi de pouvwa. Finalman, si misye rive negosye yon pouvwa, kounye a l ap gen leverage, l ap gen yon gouvènman fonksyonèl. Toutotan w pa gen mwayen debouse kòb, ou pa poko gen pouvwa. Non. E anpil pwoblèm ap rive nan peyi a, misye pa ka menm ka entèveni menm, paske li pa ka gen yon minis pou l bay enstriksyon, fè sesi, fè sela. Men, kesyon batay ki pral fèt la, li poko angaje, paske gouvènman poko angaje. Jodi a la, e nèg Jean Charles vini kòm premye minis. Li gen dwa bay mesye palemantè yo de garanti ke li menm li vin fè kontinwite pou kontinwite pou eleksyon. Se sa k ap fè yo menm kontinye rete lan li, santi ke misye se lan liy pa li. Men sepandan, si ke ou rive nan yon sitiyasyon kote ke opozisyon an li menm vin wè gouvènman sa a monte, l ap swiv li, di, m ap gad sa w pral fè. Paske w vin la pou yon grenn bagay. Sonje sa k fè w la. Ou la paske m te pran lari a, m te kraze eleksyon Martelly a, ki se te yon eleksyon de fraude e pike kole. Epi kounye a la, sa k fè w la. Si w vin la, ou panse w pral kontinye, w ap gen menm sò Martelly. Se sa. E kounye a la, se yon pouvwa ki dotan pli frajilize. Martelly te gen yon sètèn fòm de lejitimite. Se yon gouvènman eli. Kounye a, pouvwa a prèske, m ta ka di w, pouvwa a nan lari. E pouvwa a ap apiye kote l gen plis fòs la. Ò, si w ta vin jwenn jodi a, palman sa a ki deja dekriye, ki pa gen okenn lejitimite, ki montre se yon kolonn de flibistye yo ye, se la, se yon seri de moun ki la pou fè dil politik sèlman, alò ke yo pa gen okenn fòm de lejitimite, ebyen, lè bra de fè la pral fèt ant Privert avèk yo, sou kesyon de 1, odit, 2, komisyon de verifikasyon, nou wè kote fòs la pral balanse. Sètadi ke se yon palman ki an vwa, ki menase de lekstenksyon, paske si gon bra de fè ki vin fèt la, se taboula raza. E taboula raza a, a kiyès li pral pwofite? Kiyès ki gen enterè pou gon lese frape fèt? Premye moun ki gen enterè pou lese frape a fèt la, se René Préval. Alò ke se moun li yo ki wè ki okipe tout les grandes avenues du pouvoir. Minis planifikasyon, bon pa minis planifikasyon, minis finans, chèf kabinè, prezidan. Kidonk, moun ki nan pozisyon de desizyon reyèl yo, se nan moun Préval yo ki gen enterè nan taboula raza. Kidonk, gon gè de twa k pral fèt kanmenm. Menm lè w wè gouvènman sa a monte, men il y a des sujets qui fâchent. Sijè k fache yo, yo rele 1, verifikasyon, 2, li rele odit. Kesyon de BNPAD la sèlman ki pase la a, li montre klèman kesyon BNPAD la montre klèman kijan li enpòtan pou li kesyon odit la fèt. Lè m pale de BNPAD, m ap pale de jesyon lajan Petro Caribe yo. E yn fwa bagay sa kòmanse ap parèt, ou wè gen yon lòt kesyon. M pa konn si Privert ap gen kapasite ni volonte ta reyaktive l, ki pral fè anpil moun ou wè k trè cho la kounye a, w ap panse ki douch, ki douch fwad yo pran. Se kesyon de PSUGO a. Kolonn depite ki gen yon pakèt lekòl ki pa janm egziste nan peyi. Ou wè Maniga te kòmanse ap manyen li epi yo fè Maniga kanpe la. Si Privè bezwen gen lapè lespri l la, gen yon seri de depite la, depi ou rantre, ou manyen pwoblèm PSUGO a, ou kòmanse wè moun sa yo se yon seri de eskwo yo ye. Moun sa yo p ap menm ka pale sou moun ankò. E ajoute ke kondisyon de eleksyon yo, se de bagay ki chaje dout sou yo. Alò, kijan yo pral parèt sou moun la? 1, ou gen pwoblèm d'escroquerie. 2, ou gen pwoblèm de lejitimite antan ke eli. 3, ou gen yon pouvwa ke tout moun wè w kòm yon flibistye de la politique. E m panse ke Privè gen anpil kat nan men li, men pou kounye a, li gen pou l jwe yo, men pou l jwe yo, fò l itilize palman an ki ba l lejitimite kòm pouvwa, o depa, ki pou garanti gouvènman n nan. Yon fwa gouvènman sa fin chita, se yon gouvènman, palman sa p ap gen okenn otorite reyèl sou li vrèman non. E nou pral swiv pou n wè. Bon, mwen panse sa w di an, sitou nan dènye pwen ke w fè a, ki toujou ankò se yon lòt, nou gen dwa di se yon lòt pwoblematik de sosyete ayisyèn nan, kote ke pouvwa egzekitif lan, lè kòb li nan men li, se li menm k ap dikte. So ki fè ke nan sans sa a, li kapab rasanble e fè rerasanble anndan palman an jan l vle daprè kantite kòb ki gen nan men l. So nou menm nou wè sa e nou wè sa pami tout diferan prezidans ki sot pase la yo. So ki fè ke sa rete pou mwen menm yon konstan e sa se yon veritab pwoblèm tou lè w ap eseye. Lè n ap diskite kesyon de, mete yon sosyete, antre gimè, demokratik, ke mwen menm, bon, ke mwen pa. Mwen fè yon ti entèvansyon la. Tout sa n sot pale la yo la, se jwèt. Pa rapò a pi gwo fè politik ki pase semèn nan. E mwen menm m santi se yon tristès. Lè w ap gade ou gen yon chanm depite ki di l gen anviwon 40 a 50 depite. Yo pran yo mennen yo lan swadizan retrèt. Kote yo pran tout telefòn nan men tout depite. Pa gen yon depite ki gen dwa a telefòn. Yo mennen yo nan yon otèl yo rele Decameron. Decameron nan se ansyen otèl Indigo. Ansyen otèl Indigo a se ansyen Club Méditerranée. M bay istwa a pou moun konnen lè y ap pale de ki otèl sa ye. Ebyen, yo fèmen nèg yo la pandan plizyè jou. Yo pa gen dwa a telefòn. Yo ba yo manje, nouri, blanchi, kleren menm a gogo. Wiski, aux frais de la République. Pèsonn pa poze kesyon kote kòb sa sòti pou fèmen nèg sa yo nan Club Indigo a, se pa kòb Sena. Se pa kòb chanm depite a. Nèg sa yo an retrèt, y ap trenbale yo, kon se yon bann kabrit yo mare, e moun sa yo, ap mande nan ki nivo de dekonfiti yon sosyete rive pou yo wè tretman y ap bay yon palmantè. Paske yo pa vle yo gen kontak a okenn moun pouvwa pou yo pa fè yo chanje pozisyon. E mesye sa yo rive vrèman, ou wè yo se yon seri de zonbi sou kontwòl de Youri Latortue avèk Gary Bodeau ki wè ke lè ansyen premye minis lan t ap prezante politik jeneral li, mesye yo pa menm okipe li, yo nan kafeterya al chita, y ap bwè, manje, pa menm mande yo sa Yves Jean ap di a, Fritz Jean ap di a, sa pa enterese yo. Sè ke yo pa poze kesyon, yo tann kou yo rive moman an, pase o vòt, non. Yon bagay ki te deja byen planifye. Wi, sa montre w ki sosyete w ap viv. Men sa k pral atire atansyon m bokou plis la, se Pierre Espérance. Pierre Espérance di, gad yon sosyete n ap viv. Menm ka palmantè sa yo k ap rejte Fritz Jean kòm yon kad ki prezante yon bagay anpil moun te ka diskite la atò ou a rezon. Misye di si se Kiko Sen Remi yo te bay kòm premye minis, tout nèg sa yo t ap vote l. Se sa. Men yon peyi ou genyen kote Kiko Sen Remi ka pase sou Fritz Jean. Sa se yon fè enpòtan pou ke nou pa kapab pa siyale la a. Ki kalite sosyete n ap viv la a? E ki a ki kisa nou nou aksepte kòm sosyete pou jodi an, aprè tout lit sa pèp ayisyen an fin fè nan lari a, ap pran dlo grate nan men Mateli, ap pran gaz lakrimojèn nan men Mateli, ap pran bal reyèl nan men Mateli? Pou lit pèp la vin redwi a yon po de chagren kote se des afferistes, des gangsters k ap negosye politik, enterè yo au détriment des intérêts de la communauté. E tout sa k pase, tankou nou renmen di an kreyòl, babye malfini, babye manman poul. Paske se paske opozisyon pa t janm òganize l pou l jere et le présent et l'après. L'après Martelly n'a jamais été géré, jiska prezan pa janm jere. Mande opozisyon, kiyès ki te premye minis ou? Chak moun ap gade lòt an chen fayans. Yo pa genyen. Kiyès ki te minis lenteryè lan pouvwa, lan gwoup sa nou reprezante a? Yo pa genyen. Tout moun ap eseye fè yon koub, yon fuit an avan pou y al bay yon kou. E se sa k fè kou wè lan boulva sa k kreye a, René Préval an bon manevriye, li fofile. Li fofile, li gentan mete l lan pwopozisyon. Kounye a se li k ap distribye pas. So, absans de leadership, pou yon nèg ki di ou angaje yon pèp al goumen, fè kokennchenn batay sa, men sa ki, m ta ka di, ki se bazik la, sa de baz la, nou pa fè l, nou pa konn jere yon viktwa jiskaske l chape nan men nou l ale. So, eskize m dèske m te entèwonp ou. Non, non, pa ditou. Men sa w di sa, m te vle ke. E pwen ke w fè a te ekstrèmman enpòtan, paske mwen te wè afè de mete telefòn nan, men m pa t konn tout istwa a kote ke yo te fèmen, men mwen m pa t okouran de sa. E nan dènye pwen ke w fè a, anfèt, si n ap gade tout sitiyasyon sa a, dayè, youn nan bagay ke m panse ki ekstrèmman enpòtan, dayè, fòk nou wè kote moun yo sòti. Sa vle di ke wi, mwen dakò avè w, se ke gwoup de 8 lan te dwe ap gade pwoblematik lan a nivo, e non pa a nivo inidimansyonèl, men l te dwe ap gade l a yon nivo miltidimansyonèl pou l gade sa l kapab fè sou yon bò, epi sa l ap fè sou lòt bò. Men, le fait est que, E jan ke nèg sa yo te òganize tèt yo, yo te gade petèt yon aspè de ponktyalite, d'une part, e an menm tan tou, petèt nan tèt yo, yo pa vle kouri ap fè pa de sa n ta rele yon gouvènman de tranzitwa, yon gouvènman de tranzisyon, oubyen yon gouvènman ki la sèlman pou l vin fè kisa? Pou l vin fè eleksyon. Sitou ke yo menm, yo nan eleksyon. So ki fè ke, nan yon sèten sans, fòk nou wè ke sitiyasyon sa a trè difisil pou gwoup sa yo. Paske yo nan yon sitiyasyon ki reyèlman kwense. An menm tan tou, fòk nou di e fòk nou avwe, se ke reyalite politik lan, se ke sa ki ba nou, sa ki ba nou parlemantè sa yo, se fòs etranje yo, se kominote, entre guillemets, entènasyonal la. So, sa ki ba nou sitiyasyon sa a, jan l ye la, paske pa bliye ke se Merten, ke se tout mesye anbasadè ameriken yo, ansyen e nouvo, yo remake ke te gen yon pwoblematik nan eleksyon 9 out lan, wi, te gen yon seri de iregilarite, men an menm tan tou, li akseptab pou gen palman sa a. So, palman sa a, jiskaske, e jan w di an, jiskaske gouvènman an, li menm, gen dwa mete tèt li sou pye pou l gen fon nan men li, e m pa kwè ke gouvènman sa a gen ase de fòs pou l pran desizyon sa a, pou l ta di, bon, an vi de evalyasyon ke nou fè sou kesyon eleksyon yo, tout palman sa a ta dwe ratibwaze, mete yo deyò. Non, li pa p janm ka tout, men pwopòsyon de palman ki pral, li gen dwa rann palman an disfonksyonèl. Wi. E, an palan de palman, yo rapòte mwen, m pa t la, lè Jude Célestin te al nan eleksyon, ou konnen OEA vini mete l deyò pou pwofi de Michel Martelly, yon eleksyon ki bay, yon rezilta ki bay 100 pousantaj, yo jis di w Martelly deyò, e Célestin deyò, Martelly antre. Se sa. Epi gen yon moun ki al di, prezidan, bon, nou pèdi Jude, men e nou gen palman. Misye di, ki palman? Misye di, non, nou gen chanm depite, nou gen, misye di, chanm depite, senatè. Wi, se kòb ou ba w bagay sa yo. Se lajan nan pòch ou wi ba w bagay sa yo. Afè de ap pale de chanm depite, senatè, sa se pou lagali monchè. Laprèv, ou wè Preval te gen rezon, Martelly monte avèk 3 depite, epi briskeman ou wè kibò l vin ateri. Li vin yon majorite, li degaje yon majorite. Yon majorite ke pèp la rele palemantè sou pewòl. Se sa. Wè. E la ankò, ou tande kesyon k t ap pale sou Privè la, de vòt ki t ap machande a 60 000 dola tèt pa tèt de betay. Se sa. E sa k fè mesye yo kouri antre yo fèmen tout depite, tout senatè, pou mesye sa yo pa gen aksè a yon seri de moun nan pouvwa a, pou yo kapab rive kanmenm ta genyen chanje pozisyon. Bon, ceci dit, reyalite sa a, m te poze pwoblèm nan talè a, m ap repoze l ankò, Hans, gon lagè k pral fèt. Lagè sa a ki gen pou l fèt la, se sou pozisyon Privert pa rapò a manda ke l genyen, manda a de kiyès l ap pran li, e manda a de kiyès l ap pran manda a, èske se pwotokòl dakò, entre guillemets, sa yo rele akò de 6 fevriye a, li pral respekte? Dimwens, èske se manda fòs opinyon piblik la ki te pran lari, ki te bloke Martelly a, ke Privert pral antre ladan l? Yo di ke pou yo te vote nèg Jean Charles, misye te pwomèt ke li menm li pa pral antre nan afè de komisyon de verifikasyon, li pa pral antre nan afè de odit. Men nou konnen se de bagay ki pratikman enposib pou on politisyen jounen jodi a ta di ke w ap fè. Paske si w di senatè yo, depite yo, sitou sa k sou pozisyon Tèt Kale yo, ou pral fè komisyon odit, ou pa gen vòt. Si w di w pral fè verifikasyon, ou pa gen vòt. Men yn fwa ke w fin eli, kounye a moun sa yo ki pa, ki, piske se yon gouvèneman ki eli la dèyè do lalwa, paske prezidans lan li pa rive la o second degré, konstitisyon an pa prevwa second degré kòm mwayen daksè o pouvwa, sètadi ke eleksyon kote senatè ak depite ap eli prezidan. Sètadi ke se yon prezidan ki frajilize, men piske Sena a li menm avèk chanm depite a deja osi frajilize, si se nè pa pli frajilize ke prezidans lan, ebyen ou wè ke se yon pouvwa ki prèske nan lari. Se yon pouvwa, se kiyès ki gen konbyen de divizyon yon moun genyen ki va chita sou li. E kounye a la, gen yon risk kote se lafòs brital ki riske vin fè balanse kesyon. Ke nou deja ap wè vrèman avèk tuerie de polis yo ki petèt des annonces. E m panse ke moun ke y ap tiye yo, se fò posib ke se pa moun ki te prè e gouvènman anvan an. So, nan yon sèten sans, nou nan yon gwo bouyon kote pa gen anyen ki klè anndan sa k ap fèt la vrèman. Men, sèl bagay ki genyen, se ke chak sitiyasyon yo pèmèt ke Privert kapab fè dè pa. Si li vrèman kapab. E ankò, pou mwen menm, nou, se youn nan bagay ke m panse ke nou te gade anpil sou kesyon sa a, se ke Privert te gen yon peryòd de tan byen limite pou l te fè valè li, pou l te omwen kòmanse gen yon enpak. E m panse youn nan fason misye te kapab fè sa dayè, se kenbe yon kontak konstant avèk popilasyon an. Pou kòmsi se yon moun k ap fè yon plan, oubyen w ap travay sou yon plan epi w kite moun yo konnen bon, men kisa k ap travay. Bay yon rapò chak semèn, yon rapò chak 2 jou. Kite moun yo, kenbe moun yo su a la, kòmsi a la, kenbe moun yo a la bal, konprann? Misye pa fè sa. Youn nan feblès pouvwa Privert la, se kapasite de kominikasyon yo. Se sa. Paske mesye yo gen moun ki pale pou yo. Dany Valais se yon kad konpetan. Men, chak sitiyasyon politik, ou gen de kad ou ka met deyò. Ou gen dwa gen yon nèg, yon kad ki trè pétri sur le plan intellectuel, men ki pa efikas sur le plan communicationnel. Se sa. E lè ou anfas de atoufè politik, Se pa toujou larezon k genyen non. Non. La plupart du temps se pa larezon. Se pa san rezon ke lòt la di w, mwen itilize emosyon pou le grand nombre et la raison pour quelques-uns. Se sa. E nan peryòd elektoral, m toujou di l klèman, se eksperyans pa mwen ke m viv, la fièvre électorale éteint la lumière raison. E pouvwa retorik se bay moun ki pa gen rezon rezon. Ou wè? Se sa wi. Kapasite de konvenk ou san m pa gen rezon. M gen dwa chita la a, epi m gen bon lide, epi ou menm ou gen yon agimantè ki byen fisle, yon bèl manti byen prezante, epi se pa w l ap pase. Pouvwa manke fè yon travay de pou l genyen de yon mitan teren kapab absòbe atak yo pou li. Se sa. Ou se coach ou ka konprann sa m di a trè byen. Paske ou twouve gouvènman an twò sou la defansiv. Gen de moun gouvènman an ta dwe genyen. Se pa de moun k ap sòti anndan palè nasyonal k ap vin pale. Ou dwe gen de moun k ap sòti, k ap kenbe mobilize Radyo Kiskeya, k ap mobilize Scoop FM, k ap mobilize Radyo Karayib. M ap montre w yon operasyon ke kan Mateli a fè, m pa konn si l fè l an konbinezon avèk Radyo Karayib. On maten, m tande nèg yo ap fè yon, ap pran yon sondaj, e se moun ki kont pouvwa a sèlman k rele. Kote w ye? Pou m lon pouvwa, yo ouvri mi telefòn, pou m pa gen moun menm ki gentan la, k ap jere pou emisyon sa a. M gen, si m se nan pouvwa m nan nan kominikasyon, gen yon seri de radyo m gen, m gen moun pou tout. K ap tande, ki gen yon agimantè klè. Depi yo ouvri l, se vwa pa m k ap pase la. Se sa, se sa. M sonje gen yon konfrè ann Ayiti ki te gen yon emisyon cho. Epi misye di, a, emisyon sa k ap jete pouvwa. M di, a, monchè, emisyon sa pa ka jete pouvwa. Si m nan pouvwa, emisyon sa m fèmen l. Misye di, ou t ap fèmen l? M di, non, monchè, m pa t ap fèmen l paske m t ap anpeche w pale, non. M t ap gen moun pou ou, depi ou ouvri te emisyon, nan emisyon pa m li ye. Se agimantè m k ap pase ladan l. Misye di, men sa w di a danjere. M di, men se jeu, it's fair game. Ok, it's a fair game. Èske nou ka pran if? Wè. Sètadi ke nou, se sitiyasyon sa a, gen yon absans de planifikasyon o nivo de kominikasyon pouvwa. Pouvwa a kominike an bon anfan. Se sa. Wè, men fò gen ajitatè politik sou teren an. Fò gen moun k ap vini sou le plan estratejik, k ap pale pou ou. Fò gen moun tou ki, lè w bezwen rele anmwe, se yo k ap rele anmwe, paske e pa tout moun ki anndan pouvwa k ap vin fè travay sa pou ou. Men se yon defisi ki merite konble. E si pouvwa a dispoze ale vè la konfwontasyon pa rapò a yon seri de Fò gen fòs. Plan yo genyen, a, monchè, fò prepare. Fò gen fòs, fò prepare. Non, sa w di an, sa w di an trè klè, dayè, e paralèl ke w fè a, oubyen petèt senbòl ke w ap prezante an, e senbolikman palan, se ke mitan teren an se ren w ke l ye. E sa vle di ke yon moun pa ka kanpe san ren. E menm jan an tou, yon gouvènman pa ka kanpe san l pa gen yon ren. E de se fèt, youn nan bagay ke yon moun te kapab pran e de gouvènman Martelly an dayè, ki te yon gouvènman de pwopagann, dayè li pwopaje yon ekip ide ki fos. Men pandan se tan li la, li tout kote. Anvan w wè l, ou konnen l pa bon an, pitit mwen. Ou gentan anpil manti. Anpil manti, ou oblije ap debat pou di men m pa kwè sa misye ap di an vre. Pou la premyè fwa. Se sa. Ayisyen ap respire. Se sa. Se pou la premyè fwa Ayisyen mete soulye nan pye yo. Totalman. Se pou la premyè fwa ou gen yon gouvènman ki fè monte drapo. Se pou la premyè fwa gouvènman peye moun chak mwa. Tout bagay. Se pou la premyè fwa Ayisyen bwè dlo. Les grands premiers. Se sa. La grande première. So, se sa ke nou vin wè. So, pou mwen menm, li te ase enpòtan pou misye te konprann wòl li. E jeneralman, si w fè, w ap fè yon bon planifikasyon, fòk ou di, ann di pa egzanp, misye ap vize yon sètèn dat, fòk li di, bon, ann di nan tèl dat, n ap fè tèl bagay, epi kounye a ou fè bak. Paske se pa sèlman ou fè avan pou gade sa ou pral fè non, men ou fè jis ou rive nan estrateji w lan, epi ou fè bak pou fè, pou gade tout mizopwen ki pral oblije fèt. Mizopwen sa yo pral oblije fèt pou w kapab di, bon, nan tèl dat se pou n fè sa, nan tèl dat se pou n fè sa. Fòk gon mach ke ou menm kòm gouvènman, avèk ti gwoup kabinè w la, te genyen. Se si, sa se youn nan aspè yo, men gran aspè a tou, se sa n sot mansyone la, se ke fòk ou kenbe kontak, si ou gen yon kapital politik, fòk ou itilize l. Fòk ou deyò ap pale avèk moun yo, fòk ou montre moun yo ke ou menm ou la pou ap kominike, men sa w ta renmen wè, men kisa w pral travay sou li, men kisa ki genyen. De ce fait, ou vin remake ke an vi de reyalite sa a, Privert ap pèdi tout kapital li. Kounye a se yon nèg, nou te di sa wi, m kwè semèn, 2 semèn de sa, nou di ke misye te sou tèt mòn nan, Epi kounye a l ap desann, kounye a l prale kont gravite, li pral oblije ap prale kont tout sa ke li menm li te jwenn. Sa pa pou di w travay anpil pou li, paske se te reyèlman le refus de Martelly ki te ekstrèmman enpòtan. Se te le debarase w de Martelly ki te enpòtan. De ce fait, misye antre avèk negasyon sa a. Li te enpòtan ke misye li menm kòmanse elabore pozitivman ki chemen l pral pran, ki wout li pral pran pou l ka rive kote l dwe rive a. De ce fait, nou gade ke gouvènman Privert la, li gen toujou des choses en main, li gen plizyè bagay an men ke nou diskite la, ke ou mansyone an plizyè fwa, ke se kesyon odit, ke se kesyon de verifikasyon, ke se lòt kesyon ankò, men fòk gouvènman sa a etabli l, epi pou demach yo derape. Nou rive nan bout emisyon an jodi a Hans, malerezman lè bagay yo kòmanse ap pran chè a nou oblije kanpe. M swete oditè yo e telespektatè yo menm, ou menm k ap al gade nou evantyèlman sou YouTube, ou ta gen dwa kontinye bay kòmantè ou, fè di sa w panse pou dyalòg la kapab kontinye avè w menm online. Mèsi anpil, mèsi tout moun ki te kontribye, Rodelin François, Yves Dossou, direktè teknik nou. Hans ki ko-prezantatè emisyon sa, mwen menm Jean Béliard Lucien ki avè li. E n ap pran randevou madi pwochen pou yon lòt edisyon de Kafou Lakay, e paske Kafou a pa kapab sèlman lè vandredi, il fo ke nou kontinye, e sitou avèk sitiyasyon sa yo k ap pase la. E trè byento, nou swete nou gen yon pwoblèm ki te paralize nou. E m ap raple mèsi bokou pou administratè a ki fè n konnen. E emisyon sa a, se te yon koutwazi de Aomar Shipping, ki fè n konnen de kèlkeswa sa n bezwen voye anndan peyi Dayiti, an tèm de kontenè, machin, kamyon, elatriye, kontakte Aomar nan 973 690 53 63, 973 690 53 63. Mèsi anpil tout moun, se yon koutwazi tou de Food Fest Depot ki ap mache kole kontre avèk African Caribbean Radio et Télévision e ki te pote emisyon sa pou ou ki se Kafou Lakay. Bonswa Hans. Bonswa Beliard, pòte w byen e n ap salye tout moun ankò, pase yon trè bon wikenn. A mardi.